Li te yon esklav, li te yon gèrye, li se papa endepandans Ayiti. Non li se. Jean Jacques Dessalines. Desalin se papa nasyon ayisyèn nan. Se yon non ki make listwa. Li se nonm ki gide nou nan batay pou libète epi ki deklare Ayiti kòm premye repiblik nwa endepandan nan mond lan. Jean Jacques Dessalines fèt. 20 septanm 1758. A Grande Rivière du Nord. Jean Jacques Dessalines gen yon pakou ekstraòdinè ki te mennen l sòti nan esklavaj pou l vin papa endepandans Ayiti. Yo te vann li kòm esklav sou plizyè plantasyon, epi li te travay sou plantasyon esklavajis Sewon, kote li te sibi anpil move tretman. Anviwon 30 an, li chape epi li vin ap viv nan mawon, nan kache, nan mòn yo. Nan lane 1791, Desalin mete tèt li avèk Boukman Douti epi kèk lòt esklav. Se anba Toussaint Louverture li aprann taktik militè epi li vin tounen pi gwo jeneral nan batay kont Fransè yo. Desalin vin youn nan jeneral ki pi pwisan nan lame a. Desalin kontinye goumen menm aprè yo trayi Toussaint Louverture epi depòte l an Frans. Li mennen batay Crête à Pierrot kote li moutre kouraj li. Ak kouraj ak vizyon, Desalin mennen batay Vètyè a an 1803. Se gras ak lidèchip li, lame endijèn nan kraze lame Napoleyon an, mete blan fransè yo deyò pou tout tan. Epi mete fen nan esklavaj. Premye janvye 1804, Desalin pwoklame endepandans Ayiti. O Gonayiv. Li deklare tèt li anperè, anba non Jak Premye, epi mete refòm pou rebati peyi a. Li redistribiye tè bay ansyen esklav yo, mete yon sistèm agrikòl pou ranfòse ekonomi an. Lanmò Desalin. Te vin gen yon divizyon nan mitan jeneral li yo, sitou Henri Christophe ak Alexandre Pétion. Nan dat ki te 17 oktòb 1806, li tonbe nan yon konplo kote ke yo arive asasine li nan Pon Wouj, tou pre Pòtoprens. Se konsa Desalin te arive mouri. Jean-Jacques Dessalines te yon lidè san parèy ki te mete Ayiti sou kat mondyal la kòm premye peyi nwa endepandan. Eritaj li vivan nan istwa ak kilti ayisyen jodi a. Nou deja rive nan fen videyo a. M ap di mèsi avèk chak grenn moun ki te pran tan pou te kapab gade videyo sa. M te kontan pataje videyo sa avèk ou. N ap wè nan pwochen videyo. Pa bliye abone avèk chanèl la, mete klòch notifikasyon an sou tout pou pa rate okenn videyo ke n ap lage. Deja mèsi. Nèt abòne n ap vwayaje. Jovenson Joasil, sezon 9, yon videyo chak semèn nou pa janm dòmi.